prezidan. Yes, se sa pwoblèm. Si li ne pa di l, m ta pral poze Line kesyon paske depi lè prezidan mouri a, m konn Line te vini, te rankontre l. M pa janm di sa, paske m ap swiv. Pandan m pa janm pale, m ap swiv, m gen anpil enfòmasyon, m pa janm pale, m ap swiv. Mwen wè Line onèt nan deklarasyon paske l di l te rankontre prezidan. Se petèt dènye moun ki rankontre prezidan, Line Baltazar. Mèsi Line paske ou montre onètete nan bagay sa. Kite Line la toujou. Joseph Vincent, Walter, ou gen Joseph, Joseph Vincent revele ke se Jean Robert Balthazar, alyas Bob Balthazar, ki te kontakte l, nou sonje m te di sa, m fèk sot di sa, pou l vini nan yon tranzisyon, etsetera. Je veux dire à Liné Balthazar, mete Liné pou mwen. Liné, d'après les informations que j'ai eues, paske m te twouve l biza, paske w ap di a avèk detèminasyon, avèk konviksyon ke se non yo retire. Yo ranplase l. Paske mwen menm mwen pa wè non. Ou wè m pa site non nan odisyon jij yo. Mwen oblije al chache konnen. E j'ai appelé des autorités pou m di poukisa yo oblije fè Liné Balthazar sa, yon pèsonalite koni, chèf de pati politik, respektab e respekte, ce n'est pas normal. Paske si nèg yo rive fè sa, donk, y ap bouziye ankèt la, e depi yon moun fè sa, se ke fò yo, fò dcpj ap swiv pou l wè si ou pa konplis, paske ou pa gen dwa fè yon nèg politik sa, se sa yo rele pèsekisyon politik la. Et les autorités m'ont répondu de cette manière. Et je vais dire à Liné kisa yo di m. J'aurais pu appeler Liné Balthazar pou m di Liné men 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Men kòm il avait parlé à la radio, pou l defann tèt li, e m ap di l sa. Se pa non Bob Balthazar ke yo retire. Nan odisyon jij yo, yo pa t janm site non. Paske tout moun wè ke se non Bob Balthazar ki la. Men kan dcpj ak pakè a ap kontinye ankèt la, an prezans de sèten avoka, m p ap site non avoka ki te la yo, paske tout moun pral wè l, paske kanmenm y ap okouran. Joseph Vincent e Doktè Sanon, yo tou de deklare ke Liné Balthazar te konn rankontre avèk yo e ke Liné te okouran de sa k pral pase. Si se yon manti, se pou yo arete vagabon sa yo, paske yo pa ka fè yon manti sur un homme d'État. Alors je dis à Liné, ce n'est pas, se pa komisè gouvènman an, se pa minis lajistis la e de la sécurité publique la, se pa Claude Joseph, ni E se menm Vincent sa a ki pale de Paul Denis. Donk, tèz ki fè konnen ke se chanje yo chanje non an, ce n'est pas ça. Pou, se daprè sa yo di m, atansyon hein, daprè sa yo di m. Mentnan, kounye a, Liné konnen, fò l chache avoka l pou al defann li, paske kèlke pa, mwen menm mwen kwè nan Liné, pou defann tèt li pa rapò a manti sa a ke yo fè sou li a. Paske lè nèg yo nan sitiyasyon ou fin tiye yon prezidan, Menm si w te tande yon non moun, ou gen dwa site l. Menm jan yo te ka tande non Harrison Ernest, epi yo site non Harrison Ernest la. Menm jan yo ka tande non Liné Balthazar, yo site non Liné Balthazar. Donk, sa k pral enpòtan, se la konfwontasyon lè jij denstriksyon an pral enstwi dosye a. M ap kontinye. Bagay sa rèd nèt, bagay sa yo. Bagay li ki nouvèl la. Se pa sa, tout sa m ap di la, se de nouvèl enpòtan. Katriyèm emisyon. Vous écoutez 107.7 FM, sérieux. Sou chèn 16 Télé Haïti, n ap gade. Vincent pa bezwen yo poze l kesyon pou l pale. Walter, mwen koute, ah, lestomak misye glise. Vincent di, lavèy asasina, li chita avèk Kolonbyen yo, Kolonèl Mike, James Solages, Vincent ap vide atè. Vincent ap lage. Li deklare ke Badio di se li k ap fè lyezon avèk otorite Palè Nasyonal yo. E pou Badio montre, oh, manman, mesye. Bon, ou gen pou wè. Vincent pale. Tout bagay yo ekri, ou gen pou wè mwen yo rayi. Ou gen pou wè mwen yo rayi, wi. Se kòmsi sa vle di w, mwen menm mwen pa gen pou m di anyen. Non, Vincent k pale. Stanley, Blackwood, lestomak Vincent glise tankou kalalou. Ok. Ok. E Vincent di, pou montre, bon, mwen kote m ye. Vincent deklare ke Badio, se li k ap fè lyezon avèk responsab Palè Nasyonal. E lavèy, pou montre ke misye byen planifye kesyon yo, Badio pran telefòn li, li met telefòn nan sou speakerphone. Sou speaker. Li rele yon responsab Palè Nasyonal. Fò w reflechi. Ke m p ap janm di kiyès. Pa bliye lè m t ap di nou sa, e nou k pou konnen. Li rele yon responsab Palè Nasyonal, li mete l sou speaker. Hop. Badio pale avè l. Li di misye, kouman bagay yo ye? Misye di tout bagay oke. Tout bagay oke, tout nèg deja pare nan Palè Nasyonal, y ap tann nou. Badio fèmen telefòn nan, li rele yon dezyèm nèg nan palè. Dezyèm nèg la di, premye nèg la te pale avè m deja, tout bagay oke, tout bagay sou kontwòl. N a degaje nou, n a tann jij enstriksyon an vin di kiyès, paske e pa jij enstriksyon, e pa enstriksyon m ap fè mwen. Kounye a, dezyèm nèg Badio rele a, pa bliye nou tout sa m ap di nou, yo konsiyen nan dokiman daprè otorite. Dezyèm nèg la, pa premye a non, dezyèm nèg la di, a, tout bagay ranje nèt, okontrè, tout nèg ki enplike yo, sa gen 1000 US. Ou konn kiyès ki di sa? Joseph Vincent ki fè deklarasyon sa a, lestomak glise a. Men, pandan ankèt la fèt, anketè yo dekouvri yon solidarite san fay, yon lyezon, m ta vle di w ekstwòdinè, ant otorite sa yo ki nan palè a. E se Badio ak JJJ ki te genyen pou fè kontak ak lyezon pou desann nan Palè Nasyonal lè prezidan an fin mouri. Pa bliye, m fin deja ap eksplike nou sa k te pase. Kounye a, nan yon lòt enfòmasyon ke m ye avèk nou. Gen 4 polisye ki enplike dirèkteman nan asasina sa a. 1, dayè, yo arete yo. William Moïse. 2, Bony Grégoire. Sa k fè m site non yo, paske yo arete yo, yo mete yo nan dosye. Tout moun konnen. Clifton Hippolyte, 3, e Jean Elie Charles, kòm 4. Nèg sa yo, depi Kolonbyen yo antre ann Ayiti, depi yo rive, se yo k al achte manje, se yo k sòti, se yo k sekirize Kolonbyen yo, piske Kolonbyen yo, lè y ap sòti, pa bliye yo an misyon, yo pa sòti ak zam. Donk, ils avaient une couverture de certains policiers affectés à la police nationale. Yo peye et ils étaient en service. Men kijan enstitisyon polis la ap fonksyone. Biza, selon yon sous ke n ka fè konfyans, men ki rete pou m konfime. Wè, ou wè lè m gen dout sou enfòmasyon? Clifton Hyppolite, yo jwenn sou kanè l 72 mil dola ameriken. Nèg sa t ap tiye Jovenel kanmenm. A pou, a konfime, n ap chache konfimasyon. Bon, n ap kontinye. Ou wè sa m pral di nou an? Sa se yon bagay eksesivman sansib. Sansib. Si nou wè mwen yon ti jan ap balanse adwat agoch, fò nou konprann mwen. Te gen yon pwoblèm serye nan Palè Nasyonal, menm si Sanon, etsetera, a otè entèlektyèl e kolonbyen yo, Badio pa t vini pou tiye Jovenel, Jovenel t ap mouri kanmenm. Avan ou aprè. Misye t ap mouri kanmenm. Sanble nèg palè yo remake. Chèf yo, yo remake ke yo poko ase rich e gen anpil richès otou de yo. E kòm manda prezidan sanse ta pral fini, lè n di sa pral fini, sa vle di n ap pale nan 1 an, pa anvan mouri a non. Gen 2 nèg, 2 chèf qui ont été voir un cadre sérieux au niveau du Palais National, e li di nèg yo, ekoute, jan sitiyasyon ye la, manda ka pral fini nan 1 an la, bagay sa yo, fò nou gen 2 machin blende pou nou pwoteje tèt nou. Kad la gentan sispèk nèg sa yo, y ap mande machin pou tèt pa yo. E kad la al wè prezidan. Pa la swit, yo bay chak nèg sa yo yon blende. Paske nèg yo fristre anpil, gen anpil fristrasyon nan palè nasyonal. Men se aprè lanmò Jovenel la wi. Fristrasyon nan palè nasyonal. Premyè fristrasyon regle. Men sa pa janm eveye sispisyon nèg yo pou yo konnen lè w gen nèg k ap ba w sekirite se chèf yo ye. Epi w wè nèg yo konnen gen kòb k ap fèt, gen bagay otou, epi w wè nèg yo kòmanse ap mande machin blende etsetera. Donk, fò w konpòte w yon lòt jan. Nèg yo pa prete atansyon a sa. Pwoblèm. Dezyèm fristrasyon. Lè 7 fevriye 2021, koudeta manke a, Nèg ki te sove lavi prezidan, ki pa t aksepte rantre nan koudeta. Nèg yo te bezwen yon sètifika pou yo ba yo, pou yo dekore yo, paske yo sove lavi prezidan. Menm kad sa a fè demach pou yo te bay sètifika, men pwotokòl palè a te di yo pa ka bay nèg yo sètifika, fò se tout nèg yo ta bay, bagay sa a pa egziste, pa gen lalwa pa okouran de sa. Nèg yo vekse a mò! Hein? Nèg yo vekse a mò paske sa t ap yon sètifika k t ap bon pou yo pou montre ke yo menm yo pa konn trayi moun e yo te fè yon bagay serye pandan yo nan enstitisyon an. Fristrasyon pi rèd, nèg yo vekse. Twazyèm fristrasyon. Yo te vle ogmante efektif yon inite anndan palè a. Yo refize. Nèg yo vekse a mò. Nèg vekse a mò. Tout sa, se kont prezidan an e kont ekip k ap dirije a. Pa bliye nèg yo se chèf yo ye. Bon, men kou ki pral tiye koukou a. Juan toujou di m pa pale fò, pale ba, lè m pale kalm pi bon. Gen madanm ou chèf yo te anlve. Mwen kwè yo te mete l, kouman kote a rele ankò a? Vilaj. Lè yo pran madanm sa a, nèg yo te mande yon pakèt lajan pou yo te libere l. Ou di m pa ta kite emisyon an la, Walter? Gade li. Non, non, ban m gade pou mwen. Ban m mande moun yo, ban m konsilte. Èske m mèt kite l la? Moutre moun yo k ap reponn pou mwen, silvouplè. M bezwen konnen èske m mèt kite emisyon an la. Epi, mwen. A, di non, Gary, sa w ap fè la a? Patricia, m ap vini. Ban m wè kiyès ankò. Èske gen moun? Èske m mèt rete pou m bay bagay la? Hein? Wi, e pa madanm, e pa non an, e pa non an, e pa non an. Èske m mèt kontinye bay listwa? Paske non an pa anyen. Hein, Fritz Jean Louis. E pa sa, e pa sa, e pa sa. Se pa non moun nan. Kontinye. Sunday, m ap kontinye. Oke, pa okipe w. Bon, Walter, ann ale non. Moun yo di m kontinye. Fò toujou teste popilasyon an. Ou konprann? E pa referandòm Jovenel t ap fè a non. Ou konprann? N ap swiv. Oke, Torchon, n ap swiv. Oke. Nou pral sezi. Paske se gwo bagay ki pral pale la. Lè liberasyon, lè yo fin anlve moun nan, Walter ann ale, ann ale. Walter ann ale, fò w gade m. Wi, Walter. Lè yo fin anlve moun sa a, oke. Premyè dam nan debloke yon kantite lajan pou yo bay bandi yo pou libere madanm chèf la. Swiv mwen byen pou nou ka konprann. Lè m di kantite lajan, yon gwo kòb pou yo bay. Paske lè w gen yon nèg ke w fè konfyans, yo pran madanm ni, fò w ka ede l. Lè madanm nan fin lage, madanm nan deklare, mesye yo se bon moun. Nou sonje? Yo pran swen de li. Yo pa manyen l, yo pa touche l. E yo pa bay yon goud pou l te libere. Nou sonje? Enben, Martine di voye, tounen voye kòb la ba li. Piske kòb pa bay. Bon, prezidan te dwe mouri depi lè sa a. Fristrasyon rèd nèt! E se te deja un espace oubyen un, m ta vle di w, yon moman de conspiration. Paske fò yo remèt kòb la. C'était une erreur politique. graves de Martine ou du couple présidentiel. Ou pa gen dwa remande kòb la. Fristrasyon anraje. Lòt aspè ankò nan kesyon an. Yo mande pou achte zam pou ogmante kapasite nèg palè yo a. Zam pa janm achte. E gen nèg ki eksplike lefèt ke yo pa janm achte zam nan, se sa k fè nèg ki te la yo pa t gen kapasite pou yo te reponn a aso 30 nèg yo. Gade, bagay sa a, se enfòmasyon ke m genyen. Ayayay. Donk, ou wè sa m di nou an? Jovenel t ap mouri kanmenm. Bon! Lòt nouvèl. Suit a sitiyasyon global sa, de konfizyon, d'arrestation de policiers, d'autorités, de responsables nan polis, bagay, et cetera, zen. Mwen, m pa nan zen, mwen, m ap ba nou sa m konnen. Gon konpayi ki t ap founi sèvis. Paske de sèvis yo pran. Konpayi sa a, Walter, te bay manje nan Palè Nasyonal. Li te konn bay USGPN manje. Yo voye founisè a ale. On nouvèl. Yo di yo p ap pran founisè sa ankò. Paske founisè sa, se moun ki fè pati de USGPN ki te bay li, ki te enpoze l sou fòs ponyèt yo. Kounye a, sekretè jeneral la voye sa ale. Apre, pa bliye non. Lè w gen yon konpayi ou ba l bay manje, ou gen kòb k ap vin chak mwa. Paske depi l touche, fò l ba ou. Pa bliye non, m te bay yon enfòmasyon, gen plis ke mwatye nan USGPN nan ki an detachman. Yo fè yon nòt, yon kominike sòti pou tout nèt antre nan Palè Nasyonal. Kounye a, nouvèl nou tande konsa ke petèt nou pa ta, ki pa t atire atansyon nou, se parezon nèg ki te sove premyè dam nan, se misye ki aktyèl kòdonatè Palè Nasyonal. Sa vle di sivil pa la ankò, piske sivil nan izolman. Nou te konnen USP te gon chèf, US 4 te gon chèf. Pa gen sa pyès. Yo retire nèg sa yo, se Alix Alexandre ki vin chèf USP ak 4 ansanm, yo fè yon fizyon de 2 inite sa yo, fè yo vin fè yon sèl, epi se kòmandan Alix Alexandre k ap dirije kounye a. Nouvèl m ap ba nou. Mòd operasyon de polisye yo nan palè, yo modifye sa, yo chanje sa. E okenn nèg ki enplike, ke enspeksyon jeneral ap rele, ke w te chèf, ke w pa t chèf, ou pa gen dwa fè wout bò palè a menm, menm antre ou pa ka antre. Si w te gen yon biwo ou te kite rad ou la, ou p ap ka vin pran rad ou la. Kounye a, nan modifikasyon an, te gen 3 gwoup de 40 polisye ki t ap travay. Kounye a, yo met 4 gwoup, paske gen 14 pòs, sa fè 52 polisye ki an wotasyon de 8 è a midi, de midi a 4 è, de 4 è a 8 è, e apre sa de 8 è ankò jiskaske lajounen. Men, toujou gen anviwon 150, 200 nèg ki anndan, si gon pwoblèm, pou yo pwoteje Palè Nasyonal. Toujours décision prise après l'assassinat du président au sein du Palais national. Kòm nou konnen gen yon pakèt polisye ki ta sanble enplike e ki resevwa kòb, piske yo di yo te distribye lajan, gen anpil polisye ki resevwa kòb nan kad asasina prezidan. Enspeksyon jeneral deside depi yè pou yo desann nan Palè Nasyonal pou yo al distribye chèk mwad jiyè bay polisye ki nan Palè Nasyonal. Rèl. Yo bezwen verifye ki kantite polisye ki an sèvis, paske lontan yo pa t kapab fè sa, paske palè a se yon pouvwa apa l ye, kounye a yo antre, sa vle di, avèk parezon Alix, kounye a, lapolis la genyen kontwòl E sitou se inite sa yo ki enplike nan asasina, e pa lòt inite yo. Yo te bezwen pwosede a arestasyon de yon seri de nèg ke y ap chache. Kounye a, ou konprann lè yo pral bay chèk la, ap jwenn nèg yo. Oh, oh. Enspektè jeneral vini, li kòmanse bay chèk. Pa bliye tou, nan bay chèk la, enspeksyon jeneral tou pwofite dekouvri si gen chèk zonbi, paske lè w bay chèk, gen de chèk k ap vini, e palè nasyonal, yo gen dwa pa remèt ou chèk la, yo gen dwa pa retounen l. Kounye a ap tou gade pou wè si gen chèk zonbi, si nèg yo te konn kenbe chèk. Se pa ti zafè non. Donk, yo distribye chèk, e gen yon pakèt polisye ki poko vin chache chèk. Y al a chèk yo, y ap tann ke polisye yo vini. Bon. Ok. Prèske fini. Walter. Le 10 juin 2021. De Gaulle, flash, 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 scoop, scoop, scoop. Dènyè wè, dènyè wè, dènyè wè, dènyè wè, dènyè wè. Le 10 juin 2021. Un avion cargo immatriculé HK. Ou te jwenn li, Walter? Tirè 5312. Un Boeing 737 de la compagnie Líneas Aéreas Suramericanas. Li ateri a 6 è 4 PM a l'aéroport international. Ayant à bord des équipements et des matériels militaires pour le Palais national, dit-on. Gen yon moun ki t al chache materyèl e ekipman sa yo. Te genyen 3 kamyon ki te vin chache l. Mwen pa konn ki materyèl e ki ekipman. J'avais demandé aux responsables pou yo te ban mwen manifès ki gen tout deklarasyon materyèl e ekipman. Yo pa janm ban mwen. Mwen pa di kisa yo te gen ladan l. Mwen di materyèl e ekipman. Kounye a, yo debake l e genyen moun ki te resevwa materyèl e ekipman sa yo. Jiska prezan, m ap tann. E kòm y ap tande, m espere ke y ap pote l ban mwen. E avyon sa a vini san korespondans adrese a AAN. Pa gen papye, pa gen anyen.